Ayayay, matmwazèl, sa w gen la w ap souke janm ou konsa? Ou genlè anvi pran yon bagay wi. O Lili, sa w ap di konsa pitit? Mwen pa anvi pran anyen. Wi, yon koke yo mètdam. Te kwè se yon ti foumi ki mòde m. Wey! Pran m pou egare non madam. Ou sèlman tande yo di kòk, epi w ap tranble. Ou ta pran, ou ta pran. Lage l Lili, lage l! Ou ta pran zo avèk zo. Se yon matmwazèl ou ye isi a? Non pa m se Dam Ana, mwen se madan direktè a. Wi, mwen se yon matmwazèl isi a, non pa m se Widiana. Anchante. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Timoun, kòman nou ye? Timoun, se pa mwen salye nou, nou pa reponn. Woy, fi sa e zanmi w nou ye? Sa w di menm? Ou pale jagon? Direktè a fè aksidan, mwen vin mande nou yon ti kontribisyon. Wè, wè, wè. Chak elèv la ta sipoze ban mwen yon ti kòb. O, men ou menm fi sa, direktè a te di w kès lekòl la se nan men elèv yo li kite l. Ou pa al fouye moun pito, chat mawon mimi myaw. O, elèv yo nou pa bezwen gwosye, se pou direktè nou wi, epi nou ap di m chat, mezanmi. Men nou debòde men. Wi, vòlèz, pou direktè a ou vin la, ak figi w ki make je kwa zan kòb, jèm ti loulout la. Timoun, nou pa fout respekte yon madan chèf, bann djòl pandye, bann ti soumoun, bann avadra. Bon, madan direktè, sa k fè w pa al kanpe sou twotwa pou w fè kòb? Pou jounen an w ap fè bras wi, chak grenn kraze 10 dola. Ala vye jwe sa papa! Se avèk sa direktè a renmen an? Waw, direktè a pat gen gou menm. Sot la ti manman penbèch, kiyès w ap di ki mal edike a, mwen menm, talè m fout ou on kalòt, ti manman salòp. Ey, timoun ede m non, apa fi sa vin la pou l bat mwen. Oh, gad lavi. Mezanmi, oh oh, kote direktè a jwenn avèk sa? Ou pa bezwen pè non madam, mwen la, lougawou sa pa ka manje w. Ou gen pou wè kay lòt mari l yo wi li soti. Mwen wè l ap mache gaye tankou moun ki sot pran move kout zepon. Elèv sa, se ou menm ki louvè an? M ap fè direktè a mete ou deyò lekòl la lè li soti lopital. Pèp ayisyen nou pral kriye. Woy, rale kò w la. Bon se yon fanm drive ou ye. Direktè a pral pèdi yon elèv pou yon dezyèm men tankou w. Bravo! Mete pou li timoun mwen yo, mwen konnen nou kapab. Nou kaka mesye, ki kote m pran la? Fi sa vin la, li genlè panse ke se matlòt li mwen ye. Sot la fanm sal, ou te ka matlòt mwen? Ki ou? Mwen menm wi, yon fanm byen kanpe tankou m, avèk pou ta konpare avè w. Hee, vye moun tankou w wi. M pa konprann. Desann ou sou matmwazèl la, ti figi w deja mèg tankou moun k ap jete pitit chak semèn nan. Retounen nan kòb ou tande. Desann ou sou matmwazèl la, ti figi w deja mèg tankou moun k ap jete pitit chak semèn nan.